Pa gen anyen m te ka fè ankò non. M la depi maten m pa santi m ka fè anyen. Te di m ta sòti m pran lari. An m mande Djo kay nan. Ta vle kapab fè anyen ka vin jwenn mwen. Ka m eseye m. Alo. Di m nan. Sa w ap fè la a? Vin jwenn mwen non, m lakay la pou kont kò m wi. Ah, ki bagay Marissa, depi m rele w vin jwenn mwen, si m pa gen pou m di w, m pa gen pou m ba w. Mwen sèl ki la. M poze. Vini, m ap tann ou kounya. Ou konnen m pa gen tan pou n pèdi. M ap tann ou. Ok? Dja, kite li vini. Ban m fè yon ti chita la toujou. Talè m pral wè l parèt wi. Humm Djokaef vini non m ap tann ou. Kiyès sa? Djokaef. Oh, antre non. Dat m ap tann ou. Sa k cho, sa k cho, sa k cho konsa la? Chita. Chaje. Chita la. Sa k di nou, gade kòman bèl maten. Ti bout pantalon. Chaje. Vwazen an la. Dat m rele w. Monchè, se pa fòt mwen. Wa eskize m. Paske m te yon bèl distans, m pa t ka di w mwen lwen. Ou konprann? Men m te yon bèl distans. Dat m rele w, m pou kò m la. M tande di m, m tande di m, mesye a pa la. A depi m rele w, ou pa gen anyen pou wè nan mesye. Ah, fèt, m son moun mentnan ki. Ah, m di w nou ka jere sa. Se sa m konnen. Ou pa konprann? Wi, sa k regle, sa k regle yo di m nan. M la, m poze. M wè m pa wè w, m di ban m bay kò mwen menm, sa k cho. Men wa ba nou. Bon, epa w pa depoze kòb la pou mwen, Djoukaye? Monchè, se pa fòt mwen, ou konnen yo poko met anyen pou mwen, ou konprann? Yo poko met anyen pou mwen, si te gen yon bagay, m t ap gentan di w. Paske ou konnen m pa vle w soufri. Ou konnen m pa renmen moun ban m manti tou. Tanm dat telefòn nan ap sone ou pa janm pran apèl la. Cheri, apa m di w m te lwen. Lè m vin. An m fè ti chita la pou m pi pre w lakay. M pa ka lwen konsa. Wi, se sa m te vle di w paske ou konnen ou se moun ki ban m tout love ke m merite. M prè pou m envesti tout sa m genyen pou ou. Èske w konprann? Èske w pa kwè sa? M kwè sa. Nan manti m ap ba ou. M tande Men kote w te ye? Men cheri, apa m di w kote m te ye a. Èske w konprann? M di w kote m te ye a. Eseye konprann mwen. Ou konprann? Oh, tèt la, tèt la pa pi mal kounye a non. Ou te fè cheve a? Non, m pa gentan fè l nan jou, men li te fèt. M te gen mal rebay li. Ou konprann? Sa k regle, sa k regle menm. M la, m poze, ou konn. Kounye a misye pa la, li poko ap vin la? Li poko ap vini non. Pase mwen depi m la, e kòmsi se yon glas m chita. Lakay ou ye. Ou pa bezwen pè. Chaje mwen, m fè pridans pase defen granpapa m te pale m. Sa te di w? Wi, defen granpapa m te di m, pa janm antre kay moun. Kay bèt pou antre? Non, men kòman, tankou w ka antre, lè m di w kay moun, an konpri nan yon moun, pa egzanp, ou nan yon relasyon ansanm avè l ki gen mari. Bliye. Depi w anndan, w anndan nèt. E konnen w pa konn sa k ap. Se pou lè w la nèt. Ki gri dife, sou ki gri dife m chita la? Di m non, sa k cho pou semèn sa a? Ebyen, sa k cho, m te gentan ba w pwogram nan, nou gen pou n sòti wi. M ap vin dèyè w, ou konprann, pase. E sa fè m di w m bezwen pou depoze kòb la mwen. Pa gen pwoblèm, pa gen. Ou konn sa k kraze m? Pou bay Sen Valanten an, men lè m gade m wè m pou kò m. Ou wè lè w nan, ou wè lè yon moun pa pou ou pou kò w? Tèt chaje menn. Anfen, m fè move san. M fè move san a tèt mwen bagay sa yo, lè m di w sa, anfen baz. Li ta bon vre. Kiyès sa? Mwen menm bè. Ou pa di m kite la m ti mete m anndan. Tann, tann. Koute, koute, koute. Ou ka pran bè. M ap vini, m ap vini. Tande, koute, koute, eskize, koute. Tande, ou pa gen mouchwa la? M konprann. Ou gen mouchwa, ou gen chapo. Gade, rapid, rapid. M ap vini cheri. Bay bout, bay bout. Ti bout, rapid. vini la souple. Sa m ka bese. Kisa m pran la? Cheri m ap vini oh! Carmelo ap fè bri konsa. Bon m gen kle poukisa w pa t ouvri pòt la? Ou pa konnen m okipe? M vle m rete andedan. M pa t di w m t ap fè yon bagay jodi a? Kisa w te di m ou t ap fè? Anben tann, kalme w, ou pral wè sa m t ap fè. Pa fè anyen, pa fè anyen, pa fè anyen. Ou ta di m ou gen. M te gentan di w konsa misye t ap vin la. M pa t sanble bagay konsa. Anben vin chita. Ou konnen nou pa gen zanmi. Paske chita pou w wè sa k ap fèt la. Nou pa gen zanmi isi a, se ke se konsa pou nou fè. E nou pou met tèt nou ansanm pou nou jere sa. Ou pa konprann? Bèl fanm chita! Chita bèl fanm! Wi papa. Wi papa. Gason m sa k ap fèt? Wi papa. Pase la, pase la. Pase chita la gason. Gason. Wi papa. Gen pwoblèm wi. Si w pa di m m p ap konnen. Ou wè sou katye a la? Wi. Ou pa gen moun ki renmen w non gason. Non m konn sa, m konn sa depi lontan. Ou wè madanm nan? Sa m wè pou li la se li ka rakonte w paske m pa pale defwa. Wi. Paske ou m potko wè pou ou, depi ou vin la m gentan ou gen pwoblèm e m wè w vini. Di m sa m gen papa. Han! Lè m mande w si se gason lakwa m gentan wè se wi. Tande m gason. Wi papa. Ou kwè w tande? Wi. Men m di w sa w pa gen renmen menm nan zòn nan sou katye. Non m konn sa. Menm si w wè y ap bay madanm nan bèl dan. Se pa verite non gason. Wi. Han! Pase met ajenou la pou m fè yon bagay pou ou. Non twòp oh e pa gason w ye. Mete w djanm, mete w ajenou, mete w ajenou, mete w ap fè enteresan. E pou ou l ap bon wi. Mwen pa ka tann. Gason m! Wi papa. Ou wè aprè sa m ap fin fè la, tout moun ap bliye w, tout sa k pa t renmen w ap vin renmen w. Wi m ta renmen sa anpil. Ebyen gason m, ou pral repete aprè m. W ap repete sa 3 fwa. Wi papa. W ap di, pandan w ap di sa, epi w ap fè sa nan leson 3 fwa. Konsa. Ya. Epi w ap di, nan pitit manman m, se mwen k pi kaka. M ap repete apre w. Ou menm k ap di l. W ap di nan pitit manman w se ou k pi kaka. 3 fwa. Youn apre lòt. Ann ale gason. Nan pitit manman m mwen k pi kaka. Nan pitit manman m mwen k pi kaka. Nan pitit manman m mwen k pi kaka. Oke gason. Leve. M fini. Pase chita la. Se wè a wè w kounya. Tout moun ki pa t renmen wè w, tout renmen wè w kounya. Dakò gason? Bèl fanm! Tout sa m te di w pou fè yo fè tout tande. Wi papa. Epi wa ban m rezilta. Apre ou poko byen peye non. Apre prèv wa peye. Ebyen ok pa gen pwoblèm. Al voye lwa ale paske fòk chwal la al lakay li. Dja, mwen ranvwaye w. Mwen ranvwaye w. Konsa bagay yo ye wi cheri. Wè sa m t ap di w la. Wè m di w sa, ou pa gen tande. Oh. Gina. Genlè w soti lwen wi la. Wi, salut. Sa k ap fèt? Nou anfòm. Anfòm. Paske m tankou m wè se yon lòt moun ki te la. Ok wi. Depi mwen bay son m gentan wè gon lòt etranje ki te la. E talè a tou m te wè nou 2, kounye a m gentan wè yon lòt moun anplis. Tèt chaje. Ebyen, se jan w wè m di w la, nou gen, m gen yon bagay m ap fè anwo a. Sa vle di m p ap ka rete. Èske w konprann? M p ap ka rete. Bon, m pa konnen si w te jwenn sa nan men m, se ke tout bagay gentan. Ou konprann? M p ap rete la, m gon lòt bagay m pral. Men m ale, zanmi m. Ebyen patnè pa m. Monchè, m kontan rekonèt ou wi. Ok, mwen menm tou wi frè. Ebyen ok frè pa m. M pa rete non. Ya. Ebyen. fè ale m. Ebyen, kòm nou di wi. Wi, men m a depoze kòb la pou ou. Ebyen, dakò. Pa gen pwoblèm, m ap mete. Dakò, baz. Respè. Tèt chaje. Menm kepi m nou bliye. Misye ap panse yon bagay serye wè. Bay fi an tou al avè l, kite kepi. Se gad kote m manke mouri mesye. Ou wè afè bagay kay fanm. Yon nèg pa dwe al kay fanm non menn. E men ou mesye ke wi. Yon fanm pa menm fanm, e fanm kay ou, ou al lakay li, e li gen mari. Ha se men ou mesye ke wi. Mwen m pa swete yon nèg fè bagay sa non. De tout fason. Monchè, si m pa t gen may tou menm, se tou li gen may pitit gran papa mwen m ale. Cheri, ou wè bagay yo? Èske w wè bagay yo? M te toujou, m te toujou ap di w sa wi. M di w konsa moun nan katye a pa renmen nou. M te toujou ap di w sa la. Gade, m pa t menm konn, m pa t menm konn si w te gen moun sa la ansanm avè w la. Men mesye a wi ki te voye m kote l paske li te fè yon travay pou mesye a, mesye a menm voye m kote l. Ou pa janm, ou pa janm kwè lè moun ap, lè moun di w yon bagay. Ah m grangou la, m grangou la, ou pa, kisa w gen la, kisa w fè la? Bon wè m t avè konpany epi m te. Kòmsi depi maten sa w pa te fè anyen menm? Ou move pwoblèm, ay fèy tou ou menm, nou fèk vini nou tou de te soti tou. M soti m al chèche mesye a pou l vini la. Men depi depi maten, ah m ay kouche pou m al fè yon bagay, fè yon bagay pou m ka manje m grangou la. Misye panse se pou tout bon. Si m pa fè Djo kay fè aksyon sa la. Misye ta vini, oh! Se bouzen w ye! Oh! Ou gen lòt nèg sou mwen! W ap pèg a m. Epi konnen li pa konnen. Men Djo kay fransè wi, li di nèg la pou li di mwen se kaka, nan pitit manman mwen se kaka. M anvi ri m pa ka ri. Adje! Men misye tou, Djo kay byen fè sa wi. Na respekte fanm. Fò nou pa fè fanm tout bagay, depi nou fè fanm yon bagay nou gentan konnen fanm nan ap peye nou yon lòt fason an mesye. Djokay fransè mesye. Ok. Ooh Djokay F. M ba w premye, m felisite w. Men m fòkè tou wi. Gade m fè Djokay ou di se kaka konsa wi.